sou tè, ou aksepte vèse san. Ban m prèv lanmou, pou lemonn wè valè. Yo te kloure Jezi sou yon kwa, ak yon kouwòn pikan sou tèt li. Nan mitan de asasen, yo te kloure pou menm kòz. Gen youn nan yo ki te pran lapawòl, li te di, se pa ou Kris la? Ey baz, sa kap regle menm? Aba lage m nèt. Ou konnen ke m pa lage w, mwen nan karantèn. Ou konnen sa k sòti. Ou konn fredi deyò, ou pa menm pase wè m menm. Men ou pa gen fredi pou ou. Avèk mari w, w ap pale de fredi. Oh, lè w gen mari w pa santi fredi. E w ap fawouche kounya. E mwen w konnen k nan yon vye chanm pou kò mwen. Fè kò m fè m mal nan yon vye kabann. Ou menm la gade w pase men la fò w. Ki pa sa pitit? Ou konnen fò nou chita la pou nou. Sa k regle menm? Sa w fè la? Nou la, n ap gade, fò n pale deja. E biznis lan, kòman l ap mache? Ah, ou konnen. M konnen karantèn, men m konnen. Ou konn tout bagay. Atravè entènèt la, tout bagay ap mache. Gon bèl ti zanmi m k ap pral vini la. Kòman l rele? Sa se l te rele m, li te di m li pral vini la. Darina. M konn sa! Depi w tande fanm ou menm, ou cho. Se fanm ki manman m. Oh oh, li gen mari. M pa ka lage l non, li gen mari. Tout zanmi w gen mari ou menm? Non men, oh oh, men ti moun nan gen mari. Ah. Pa gen chans menm. Ah men ti moun nan gen mari, ah men sa w vle m di. Oh. Li yon bèl timoun vre. Tout moun kwaze w. Non, mari l fè m, mari l fè m konfyans. M pa ka lage l non mwen. Mari l fè m konfyans. Bon. Ou eseye mwen. Mari l fè m konfyans. Antoulèka, m ap tann li pou mwen. Sa ka rive li, sa ka rive li gen mari, epi li menm li gen rive l al pran tan pou mwen, e mwen l wè la. Bon, ti fanm sa pitit mwen, li pa janm pale m byen. 3 de gòch. E vre? Wi, 3 de gòch. M ap ranje l. Ah, bonsoir. Bonsoir, sa k ap regle la? M anfòm, wi. M pa wè menm. Gad yon kreyati mesye, kote gen moun sa yo? Sa ki, hein? Men mesye sa, sa li ye? Men papa. Ti zanmi m, mwen toujou vin bay blag, ti blag avè m la. Ah, m pa janm wè nou menm. Ah, nou la wi. Sa vle di toutalè m pa vin lakay nou, nou p ap vin lakay mwen? Ou konnen, fò w rele m pou m vin lakay ou. Depi w pa rele m pou m vin lakay ou. Tèt chaje, e konsa zanmi an ye? Darina, m gen pwoblèm sa avè w. Sa mesye sa gen l pale konsa? Yo konnen w wi, m konnen e moun a mès ou ye. Ey pitit, ou pa al lekòl la non? Bon, depi madi lekòl ouvri, ou pa janm ale? Ou ale ou menm? Kòman m fè pa ale a? Bon, Men mesye sa gen l gade m nan je konsa. Lè yo pral, ou tou pa ka ekri non. Lè yo pral bay, lè y ap montre moun pou kijan pou moun ekri non an e lè sa w pa ale. Kòman w di? On limena men pa ka ekri non. Ou serye Christelle? Ou gen rezon di li gen mari a wi. Li pa ta ka fanm mwen pa ka ekri non. La se wap pale la? Tout bon cheri? Ou pa ka ekri non vre? Ou konn wè on limena ki pa ka ekri non? Èske w serye? Men pwoblèm sa m gen avè w. Non, m vle tande l reponn. Serye? M gen kesyon pou m reponn ou. Ki kesyon sa w ap poze? M ale. Ou pa ekri non, ou serye? E pwoblèm sa m gen avè w la, ou al mache fè moun boule, m te di m te gen. Epi w di m ou gon zanmi w k ap vin la l ap bouch la la? Kòman l pa ka, sa l te genyen? Bon ekri non epi w ap oubyen yon moun ki ka ekri non l? Ou pa montre l sa? M pral fè moun pou ou nan baz mwen. Non, m pa ale. Fè moun pou ou non. Ou menm, ki eta w ye la? Ou te byen di l m pa t ka ekri non. Koupe a koupe a e malelve l malelve. Malelve l malelve. Li te konnen m pa t ka ekri non. M pa p janm vin lakay ou ankò tande. Enpav. Ok, sa gen la? Wè, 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 manzè. E misye k fè manzè fache wè l ale. Tifi sa deja renmen fache deja li bay tifi a l fè l ale. Pa gen istwa.